nan se yon mantalite depouz. Sa vle di kisa? Ou se yon moun ki toujou ap tann le son de la trompette. Paske w gon nòs pou ale, ou gon nouvèl w ap tann pou le monde spirituel ba ou. Ou dwe prepare w chak jou. Sa fè gon òm de Dye di konsa, chak jou li menm, li chante antèman l. Pou ki rezon? Paske l pa konn kilè twonpèt pa l ap sone. Ou pa konn kilè w ap kite latè. Pa gen yonn nan nou la k ap fè santan sou latè ankò. Pa gen okenn moun ki la ki gen santan l ap fè sou latè ankò, non. Gen moun ki la se aprè dizan twonpèt pa l la ap sone. Gen moun ki la se aprè ventan, aprè senkantan, aprè kenzan. L ap kite latè. Men avan w kite latè, èske w gen koneksyon avèk le monde spirituel? Èske lespri w konekte avèk lespri de Dye? Èske Sentespri pran plezi nan fason w ap viv nan legliz la? Èske Lespri a dakò nan fason w ap sèvi Bondye a? Èske Lespri de Dye ki nan ou an dakò? Pou tèmine, twazyèm bagay, yon moun sou tè sa, lòske ou fin aksepte Kris, ou vin jwenn relasyon avèk Dye ou te pèdi nan jaden an. Dezyèm bagay, lòske ou fin gen Kris, ou dwe mache dapre Lespri de Kris. E twazyèm bagay, se mennen yon vi de priyè konstant. Yon moun ki nan tan sa a, ki pa dakò lapriyè, li se yon moun, m ka di ki mouri espirityèlman. Paske nan tan ke nou ye la, se moman ki pi pwopis pou yon moun lapriyè. E lapriyè, yo di konsa, lapriyè se la respiration de l'Esprit de Dieu. La respiration de l'Esprit, se lapriyè. Donk yon moun ki pa lapriyè, li mouri espirityèlman. Chanje lavi w, paske lè a rive. Nan menm 1 Pyè chapitre 4 vèsè 7, yonn nan vèsè prefere. Apot Pyè pral di yon bagay, yon pawòl ki fò, li pral di konsa, Se moman pou kretyen an vake nan lapriyè, 1 Pyè 4, 7. Vake vle di konsa, anvayi nan lapriyè. E m renmen vèb la, li pa di konsa, moman rive pou kretyen an ale priye, non. Li pa di konsa, moman rive pou kretyen an pran jenou, non. Li di konsa, pou kretyen an vake nan lapriyè. Sa vle di konsa, pou kretyen an anvayi kò l dan lapriyè. Ou menm k ap tann retou Kris la, ou menm k ap tann lè a ki rive a sou ou la, èske w gon lè pou priye avèk Bondye? Èske w gon moman de priyè avèk Dye? Gen moun ki la, li pa janm priye lakay li, se legliz la sèl li priye. Èske w pa ta renmen chanje bagay sa maten an? Mwen tou chanje lavi w, paske lè a li rive. Ou pa dwe gon vi de priyè legliz sèlman, ou dwe gon vi priyè tout kote w ye. Kote w pase ou dwe priye. Se sa fè Pòl va di konsa, Priye san sès. Priye san sès pa vle di konsa, chak jou al sou lamontay, e pa sa m vle di w. Se viv nan yon espri de priyè. Menm si w ap fè manje. Moun ki nan kay la wè w ap fè manje. Moun ki nan kay la wè w ap mete pis. Men nan espri w, Bondye wè w ap pale avèk li. Ou dwe gen yon vi de priyè an espri. Moun k ap gade w nan lari an, yo wè w monte machin nan vrèman. Ou chita, ou poze w, w ap gade moun yo, ou bay kò w. Men lòske zanj yo ap gade w, yo dwe wè, pandan w ap fè tout aksyon sa yo, w ap di yon bagay avèk Bondye. Konbyen moun la ki gen bon vi de priyè? Èske w ta renmen gon vi de priyè? Ke vi de priyè la li lokalize w kote w chita. Ke Lespri de Dye bay legliz la yon vi de priyè. E fòk legliz la mennen vi de priyè sa, paske Labib di konsa, lòske Jezi Kri fin ale, li di mesye yo konsa, Reste a Jerizalèm. E Labib di konsa, mesye yo fè pandan 9 jou. Sou dizyèm jou a, yo t ap lapriyè nan yon fèt konsa. Lespri de Dye anvayi sal la. Et tout à coup, ils se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Pandan y ap lapriyè konsa, Lespri de Dye vin anvayi yo. Lespri de Dye gen kontwòl espas la. Lespri de Dye kontwole tout moun nèt. E menm Pyè pral soti, li pral preche labòn nouvèl. Gen 3000 moun ki vini a la repantans. Kòman Pyè fè kanpe pou l ap preche levanjil pou 3000 moun vin a la repantans? Paske Pyè, li te mennen yon vi de priyè nan chanm nan. Piske li te mennen yon vi de priyè, li resevwa yon bagay. Sa l resevwa l sòti l al anonse. Gen anpil nan nou k ap di tout tan, nan sèvis la m resevwa yon bagay, m resevwa yon onksyon, m resevwa yon pwisans. Konbyen fwa w al anonse pou w kapab konfime sa w resevwa? Pyè pa kanpe pou l di, Gade, mwen gen dife sou tèt mwen! Gade Pyè! Gade Jan gen dife! Gade entèl gen dife! Gade dife anndan! M se òm de fe! Pyè pa t janm fè sa. Pou Pyè ap gade, oh dife sa pi gwo ke sa, gad dife misye a piti, gad gwo, e konsa legliz ap fè kounya. Entèl ap di, entèl gen plis onksyon ke entèl, entèl gen plis otorite, entèl gen plis pwisans, entèl ka chase demon. E konsa y ap konpare dife yo. Men lòske Pyè resevwa dife a, li di, ban m soti deyò. Li anonse la bòn nouvèl. Se sa Kris bezwen. Paske lè a rive, e misyon legliz la, pandan yo resevwa dife a, Se al apwoche bò kote payen yo. Al pataje dife a. Al kominike dife a. Èske dife a anndan w maten an? Èske dife a anndan w maten an? Depi jodi a kòmanse al fè travay sa paske lè a rive. Al fè lemond konnen gon twonpèt ki gen pou l sone. Se pa lè pou n ap konpare dife nou ankò. Se pa lè pou n ap konpare moun ki gen plis gras. Ki koze sa? Se moman pou legliz la soti, pou tout moun konsyan ke si tan an rive vre, Jezi pa lwen pou retounen, mwen dwe al anonse bòn nouvèl la. E konsèy mwen pou lajenès parèy mwen, pran desten nou an men. E pi gwo misyon Bondye ban nou, se al anonse nouvèl li yo, nouvèl Jezikri, avèk tout moun ki bò kote nou. Tout moun ki poko gen lapè avèk Kris, ki poko aksepte Jezi, ou dwe pataje bòn nouvèl sa avèk yo. Pou ki rezon? Paske Bondye pa renmen moun ki egoyis. Si ke w gen Jezi, ou kontante w, ou vin legliz la ou ranpli, ou pale an lang, ou kontan, w ap chante, ou bèl. Epi vwazen w lan ou pa janm prezante l sa k fè w konsa a, sa k chanje w la, ou pa janm di l sa. Ou se yon meurtrier. Ou kite nonm sa peri. E w ap benefisye bèl bagay sa yo lakay Bondye, ou se yon moun ki egoyis. Si lè a rive vre, ou pa bezwen tande tann se pastè ki di w sa. Se pa komite a ki pou di w sa, paske gon lè ki rive, se soti al evanjelize moun, al pale de Kris. Al di yo konsa, twonpèt la pa lwen sone. Menm ke yo pa yo pa okipe w, yo imilye w, yo voye w jete. Men rekonèt ke w te bay mesaj la. E konsa gen anpil moun ki va sove. Gen anpil moun ki va chape de lanfè. Gen anpil moun ki va soti anba grif de sa, de Satan. E Labib, pou nou tèmine, Labib pale nou de Samson. Samson ki te yon òm de Dye. Labib di konsa, li konsakre depi nan vant manman l. Yon nèg ki poko menm fèt sou latè, li poko menm vin sou latè, li gentan konsakre depi nan vant manman l. Bondye mete yon onksyon anndan Samson. Li di Samson konsa, li di manman Samson konsa, Piga ou bwè diven, paske ou pote yon Nazireyen. Nazireyen vle di quelqu'un de mis à part, se yon moun ki Bondye mete apa. Gen anpil nan nou la Bondye mete nou apa deja. E sa fè Pòl avèk Silas bò kote e m kwè Barnabas yo di konsa, mete mesye sa yo apa pou mwen. Epi gen moun ki anndan legliz la la, Bondye mete yon bagay anndan w, yo mete w apa pou fè yon travay espesyal. E Samson ki resevwa bagay sa a, Samson, li batay avèk de, gade, de lame ki pwisan nan moman an. Li gen viktwa sou yo. Paske Samson te gen yon bagay anndan l. Men te gen yon kondisyon Bondye te bay manman Samson. Li te di ti gason sa a, l ap gen onksyon, l ap gen fòs, l ap gen kapasite vrèman. Men se pou cheve l pa janm koupe. Paske se nan cheve l bagay la ye. E Samson, li konnen bagay la. E nan jènjan Samson, li kwaze yon fanm etranjè, yon Filistin, li antre nan relasyon avèk li. Samson, malgre l ap fè bagay sa yo, Samson ap fè, ap fè, ap gen gwo viktwa sou ènmi yo. E Samson kwaze yon pwostitiye, li sèvi ak pwostitiye a. E twazyèm fanm ke Samson pral jwenn, se Delila. E Samson, lòske l kwaze avèk Delida, Delila, mesye Filisten yo, yo pa t ka konprann ki jan fè Samson te pwisan konsa. Gen anpil nan nou ki legliz lan la, n ap lapriyè, nou priye fò, nou gen gras Bondye. Satan ap chache enfòmasyon de nou. M vin di nou sa, gen anpil demon k ap chache enfòmasyon de nou. Sa k fè entèl pwisan konsa? Sa k fè entèl renmen lapriyè konsa? Sa k fè entèl toujou respekte moun konsa? Sa k fè entèl, gade, renmen li Labib konsa? Satan ap chache l. Le jou ou bay Satan sa, pou l gen aksè avèk sa k fè w zele konsa, Satan ap gen viktwa sou ou. Samson! Yon premye fwa, li pa janm di fi a anyen. Yon dezyèm fwa, li pa janm di fi a anyen. Li menm fawouche fi a, li di, si nou mare avèk de kòd, ebyen, nou kapab pran pouvwa sa, nou ka tiye l epi pouvwa a ka fini. Epi lè yo mare l avèk kòd, li pete kòd yo. Paske sa Bondye mete a, li anndan Samson, nan cheve Samson. E finalman, fi a sedwi l, paske se yon fanm etranjè. E fi a sedwi Samson. Samson pral bay fi a sekrè a, li pral di tout fòs mwen genyen yo, se nan cheve m. E le jou ou Samson di fi a sa, e fi a fè Samson dòmi sou janm li. Samson dòmi sou janm fi a. Gen anpil nan nou ki la. Ènmi an mete nou sou janm li kounya pou l ka detwi nanm nou. Kòman Satan ka mete w sou janm li? Se lòske sa w fè ki mal la, li fè w renmen l, li fè w admire l, w ap dòmi ladan l, w ap dòmi ladan l, ou sou janm Satan. Se lòske bagay ki nan vi w ki pa bon an, ki pa nòmal la, e ou pa dakò chanje fizi w depòl, malgre lè a rive, ou wè lè a, ou kanpe w di wi lè a prèske rive, e jan w ap viv la, w toujou ap viv konsa, ou dòmi sou janm Delila. E m ap pale w Samson maten an. Bondye vle reveye w sou janm Delila. Samson rete la, li pa janm reveye. Malgre l konnen l resevwa yon bagay, li bay sekrè a e l pa janm reveye. Paske Samson, li te kwè nan konvwatiz. Samson te kwè nan fanm etranjè. Sa fè gen moun yo di pa renmen pa renmen avèk payen, pa renmen avèk moun ki nan lemond. Yo pa okipe moun sa k ap di sa. Yo di nèg sa li pa konvèti pa renmen avè l. E sa manman Samson t ap di Samson. Men sa Bondye di, pa pa al nan afè avèk moun sa yo. Samson pa t janm tande, paske l te gen fòs. Gen moun ki la l pa janm tande manman l, paske l konn li manman l pa konn li. Gen moun ki la l pa janm tande lidè yo, paske l fini lekòl lidè yo pa fini lekòl. Gen moun ki la, li fè sa l vle nan asanble a, paske l ka li an fransè, paske l pi konn pale espanyòl ke entèl. Li ouvè kò l, li ouvè zèl li. Malgre lè a rive l pran pozisyon l pou l viv pou tèt li. Ou se yon Samson. Samson, reveye w Samson, sou janm Delila. Samson!